kouri pandan 3 fwa, m ap kesyone, m ap pale ak Bondye, m moute sou montay. Paske mwen menm, mwen menm m kwè nan montay mwen anpil. M moute sou lamontay, m di Senyè, li gen je pou demwazèl la. Men konfime m, konfime m, èske se volonte w? Èske se volonte w? Paske jan moun yo ap jwe nan tèt mwen an, mwen jèn, yo di m kisa dam ki avèg lan ka fè pou mwen. E kèkfwa lachè ka ranpli w, ou santi sa yo di a gen verite. Bèl pawòl, kounye a m di a, m santi m vrèman deranje. M kouri. M kouri. Sè a konn ap chache m. Nou kraze kite sa. Ok. Nou kraze kite sa yon premye fwa, l al nan peyi l. L al nan peyi l. Ay, relasyon an te kole pandan nou te Dèlma. Pwoblèm moun yo ap bare nou. Epi mwen menm m sove. Pou jan moun yo ap jwe nan tèt mwen an. Ou te tan sove? Non, m sove, sèvitè. Kounye a madanm nan li menm l al nan peyi l. Kounye a mwen menm, la voix de Dieu pale ansanm avèk mwen, la voix de Dieu di gen 2 chwa pou mwen. Ok. Swa m pran demwazèl la pou m fè vi m, oubyen m fè vi m konsa. Alò, Bondye di w. Wi, Bondye te revele. Hein, swa. Ou pran demwazèl la, oubyen l pa pran pèsonn. Oubyen m pran demwazèl la pou m fè vi m, swa m ret konsa. Èske kounye a, ou oblije? M obeyi. Ou obeyi? M obeyi, kounye a m ap pran bon zoklo. M ap pran bon zoklo, pito pran zoklo lòm ou pa pran zoklo pèsonaj sa, zanmi pa m. Misye gate tout afè m, se gade m gade zanmi m, m fin kite l m al plase ak menm fi m te fè timoun nan. Ah, ou te fin kite l? Ah, wi, m kite madanm nan, l al nan peyi l, fi m fè timoun ansanm avèk li a, m al nan kay ansanm avèk li. Fi a rale kouto sou mwen, e sa k fè m di w zoklo Bondye rèd. Fi a rale kouto sou mwen, se bon pye m ki mete m deyò. Djin ki te sou mwen an, vole tòl, bò janm nan rache, m pa wè sa k te rete pou janm mwen te chire. La Bondye moutre m dezobeyisans lan, li chatiye m se vre, men l pa livre m. Li pa livre m, m oblije nan tout kwen m ap mache pou m mande kòb prete. Pou m al chache kote dam nan ye, e mwen menm m pa konn kote l ye. E mwen menm tout sa k nan tèt mwen, m di, a, li pa ka lòt kote, se nan peyi l pou l ale. Ok. Kounye a la, m mande kòb machin prete m tankou moun fou. M pa konn se rad pwòp sou mwen, se rad sal sou mwen, paske lè kal Bondye dèyè w zanmi pa m, ou pa ka byen. M pran wout, m al nan peyi l. Lè m rive nan peyi l, ti jwèt a pil ap fèt. Lè m konnen l nan peyi l, yo sispèk m prale, epi li menm li ateri Dèlma. L ateri Pòtoprens. Bèl pawòl, sèvitè. Bagay la tèlman rèd pou mwen, sèvitè, m fini. M fini. Moute desann. O! Dènye kout pou touye koukou. Gon lè lide m di m al Dèlma non. Kounye a pandan m al Dèlma, pandansetan li anndan kay la wi, lè m mande pou li, yo prèske voye dlo sou mwen, yo di m, ou s on mò ki resisite, sa w vin fè nan kay la? Sa w vin fè nan kay moun yo? Sa w vin fè nan kay la? Mwen gen pwoblèm. E misye s on nèg, e sèl nan vant sèlman m pa mete l, sa se pitit gason m m renmen a mò. Lè m parèt la, misye tèlman ap kriye, misye di m, bon m papa m, bon m papa m, bon m papa m. Misye ap kriye, kounye a m oblije pran, m pran kòb machin, lè m wè yo pa vle ban m dam nan, m retounen lakay sè m ankò. Ok. M retounen lakay sè m ankò. Lè m te arive jwenn sèvant lan, e jou an te rive. Paske Bondye li menm, tout sa l ladan l, menm lè lòm nan ta maton pou l bare w, pou maske w, lè pou eklatman pete, menm li menm l ap livre moun nan san l pa konnen. A vle di la, malgre m te anonse maryaj la anvan dam nan te mouri a, yo pa t dakò maryaj. Yo pa t dakò maryaj, yo di si Zandolit te bon vyann, Se pa sou bwa l ta rete. Li ta rete, eh. Sa vle di la frè, sa vle di la evanjelis Delva pa posede anyen. E sa sa vle di? E m pa posede anyen. E m pa posede anyen, m pa gen anyen. Papa m mouri, manman m mouri, m pa posede anyen. A vle di la yo di, a, kote moun ki vle m nan di kote m pral avè l. Kiyès, kiyès ki di pawòl sa? Manman adoptif lan, a tout yon kouzin li ki mache, ki mache. Manman el la l vle w rete, manman adoptif la el nan kay la l vle w rete ou menm. Wi, kounye a manman adoptif la li menm li pa dakò. Li di sèvitè mwen menm m ap kanpe an kwa pou maryaj sa pa fèt. E dam nan li menm mwen renmen l. Mwen renmen, m renmen dam nan anpil. M prèske pa t wè nan zye l la. Men se li menm dabò m te wè, e pa je an m wè mwen menm. M pa wè nan je an, dèfwa li konn ap mande m si m pè l. Bon, Bondye, Bondye depase sa, e konsa m wè l mwen menm. Bondye depase zye an. E pa zye an ki enpòtan, se ou menm ki enpòtan. Paske Bondye li menm, atravè revelasyon Bondye ban mwen, atravè priyè m, Bondye se yon dam l ap fè wè konsa sèvitè. Li ka, li ka sou, li ka sou dife a lè eklatman l lan fèt. Li ka nan yon kivèt rad l ap lave. Ay mwen menm lafwa m fò anpil mwen menm. E si madanm nan te gen yon ti kal nan lafwa m sèvitè entèvansyon l fèt deja. Ok wi sa rive souvan. Fwa nou konn pa menm. Sa rive ou ka yon moun la, fwa ou a fwa moun nan. Sa rive se fi a ki konn gen plis lafwa konsa tou se nèg la ki konn gen plis lafwa. Kounye a n ap rantre nan istwa ann di kijan fanmi an Fanmi dam nan, kijan lè ou pran nouvèl ke, pase m t ap tande madam Wideline ki t ap rakonte ke paran l pa t pran akè, ann di chwa a, ban nou ti bagay sou sa. A vle di la sèvitè yo pa t vle m menm, a vle di la m pa t konn pou ki. Fanmi fi a pa t vle w. Wi, m pa t konn pou ki mannyè, men yo pa t dakò m. M te vin remake an yo menm mwen yo manke. Sa k fè m di yo manke, pou pitit ou gen yon domaj. E li jwenn yon moun ki ranmase l. E pa nenpòt ki. Hein? Yon moun ki gen zam nan men l. Hein, ki gen zam, lè m ap pale w zam nan, zam levanjil. Yes. K ap preche levanjil pou l ranmase pitit ou an pou kanpe an kwa pou di l ou pa dakò l. A vle di la ou mete ou mete òm de Dye an nan menm mezi ak sa k te vin deja yo. Hein. Ou mwens li, ou mwens li ak menm moun ki te vin deja yo. Men èske se pa paske yo poko konn kiyès? Non, yo poko konn kiyès mwen ye. A vle di la, la m te kont yo, nan ale, nan ale, m vin oblije padone yo paske yo pa t konnen m. Yo pa konnen m, papa pa dakò, manman pa dakò, l gon tonton l lòt bò a la, yo pa dakò, yo di a. Sèvitè èske se pa yon twazyèm wap vin mete? Paske pa gen bon gadyen nan kan, e si se pa yon lòt gòl wap, e si se pa yon twazyèm gòl wap vin bay? Ok, madam Lynn te di sa yè. Papa a di, gen dwa se yon twazyèm, men. Bèl pawòl, yon twazyèm gòl wap bay, paske nèg yo Messi deyò a, nèg yo Cristiano. A vle di la mwen menm m pat vini pou m fè bagay vagabon. E menm lè mwen menm m te gen yon kantite tan nan vakabondaj mwen, Lè Dye rele m mwen menm, m oblije fouye yon tou, m met tout vakabondaj mwen, tout chanalite, tout vakabon, m retire tout bagay sa yo zanmi pa m. Ok, m konprann. Nou pral antre nan istwa maryaj la, m pral reponn kèk moun ki anba live la konsa. M wè tout kòmantè yo wi, men m pral reponn nou konsa. Fè yon ti avanse tou piti, fè yon ti avanse madam Ewoodline. Fè fè l fè yon ti avanse tou piti. M pral fè moun yo wè yon lòt fasèt ke nou potko janm wè, janm konnen de madam Wideline. Ou konnen m se moun, m pap di m se inik moun paske gen dwa gen moun ki petèt fè plis eksperyans ke mwen nan sans sa m pral di a la. M pap di se mwen ki pa, men m toujou obsève anpil lè m ap tann yon dosye avan m pale. Ou konn sa fè mwen obsève? Se pa tout bagay Bondye kite w konprann touswit. E gen bagay, se lè w nan reyalite l w ap konprann li. Ou jis tande l pou w tande. Ou tande m tande. Men gen moun, otomatikman l tande, Bondye fè l konprann. E m pral fè nou dekouvri yon lòt fasèt kay Madam Wideline Epi aprè lè nou fin dekouvri l, n a konprann lè l t ap pale avèk, lè sèvitè ap pale a, jan sèvitè ap pran tout detay yo, ke madam Wideline pa gen menm fasilite ansanm avè l. E m pral moutre w sa k fè l pa gen menm fasilite. Gon aspè w t ap pale avè nou, se li menm ou te vle pale jodi a. Tout moun k ap gade, yo avèg. Men ou menm ou di tèt ou, ou wè nan lòt mond. E ou, aprè, pandan nou fin fè live la, premye live nou fin fè avè w la, e ou di pandan w ap pale a, ou wè yo k ap fè w grimas. Fon ti eksplike nou aspè sa. Lè w di ou wè yo k ap fè w grimas la, se, e tout moun k ap gade la, mwen m ap gade, mwen wè w, e w avèg, ou pa wè. Poutan ou di ou wè nan lòt mond. Esplike nou sa. Pale yon ti kras fò sèlman. E mwen gen yon premye bèt ki mòde m lopital la. Mwen gen yon dezyèm bèt ki vin mòde m lakay mwen, menm kote a ankò. Ok. Lè l vin mòde mwen menm, mwen dòmi, mwen wè se yon pye bannann. Mwen wè yon chat, mwen wè yon gason, mwen wè yon fi, epi mwen wè yon lyon. Yo chak kwoke nan yon fèy bannann. Ok. Men, lè m pa wè a, mwen te wè tankou lè nwaj ap denwaye. Se konsa m te, mwen te konn wè. Mwen, m pa t konn wè bagay lè m fèk avèg la. Ok. Avèk m wè yon ti bagay k ap minim, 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 tankou yon ti, tankou lè yon moun gen vètij, epi l ap bay. Kounye a, epi mwen vin rete, mwen, lè m leve an demen maten, mwen wè moun mwen te dòmi, mwen te reve yo, mwen wè yo nan zye m. Redi sa ankò. Ou wè moun ou te dòmi yo? Mwen te reve yo. Ou te reve yo? Chat la, On lyon, on gason, on fi. Lè w di w wè yo nan zye w la, esplike m. Jan m te wè yo nan revelasyon an. Ou wè yo. M ap gade yo anndan zye m. Ou wè yo anndan zye w. Wi. E l pa ka wè w li menm. Kounye a, m vin pè. M gen perèz. Mwen fè, jan mwen ouvè zye m, m ap gade nou. Yo la, m fèmen zye m, yo la. Kounye a, Ou mèt kontinye wi, ou ta di yon bagay? A di, kit mwen ouvè zye m yo la, kit mwen fèmen zye m yo la. Men, m konn annik rete konsa m wè yon, tankou lè w ap gade yon fim, ou wè yon seri de imaj ap pase, ki ekri lè fim nan fin fini, epi e konsa m wè yon seri de imaj ap moute, ap moute. Men m pa ka li yo. Ou pa ka li yo? Non. Mwen pa ka li yo. Imaj yo ap moute. Epi m wè yon gwo, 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 yon gwo lèt ki parèt anfas mwen. Epi l annik foup! Li parèt tankou lè yo, kòman m te ka di sa? Tankou lè w koute klè fè. Epi, men m poko ka di moun anyen. Paske m pa wè kòman m pral esplike moun. Men sèlman sa yon jou, pandan m chita, epi m wè yon moun ki parèt anfas mwen, mwen wè moun nan, men m pa gen moun bò kote m nan vrèman. Epi, mwen vin pou m kouri, m tonbe ak ti bebe a. M te ka gen yon 2 mwa. Ok. Bouch mwen pete nan tèt ti bebe a. Bouch ou pete nan tèt ti bebe a. Wi. Tout je mwen te kraze. Paske m pa wè, m ap fou, m pa konn kote m prale. Epi, lè moun yo, men pa t gen moun tou la, lè moun yo vini, yo di konsa, men sa m ap wè. Yo mande, yo di konsa, kisa w ap wè la? E kèk vye dyab ki nan tèt ou, sa w ap di la? Yo pa janm ka kwè m. Men m pa ka dòmi. M pa ka dòmi. Epi, m vrèman, m vrèman nan yon pwoblèm m pa ka, m pa ka esplike tèt mwen. Men m ap plede kriye. M vin fini, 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 fini. Manje pa pou mwen. M fè 6 mwa, m pa janm konn sa k rele ni dòmi. M pa janm dòmi. Ok. Ban m poze w kesyon. Pandan n ap, nou ap pale la, ou pa wè m? Non. Ou wè kisa? Si moun konn limyè invètè, se pou sa. Lè w di invètè, ou di? Limyè. Ah ok, limyè invètè. Hein? Se koulè sa limyè a ye nan zye mwen. Men m pa wè kisa, m pa wè anpoul non. Limyè a limen. Ou wè limyè a limen? Wi. Mwen gen 2 pwojektè. Ou gen? 2. Oh oh. Gen youn. Gen youn ki klere. Ou gen 2? Pwojektè. Ok. Gen youn ki klere, ki vrèman briye. Gen youn ki fèb. Ki bò pwojektè sa yo ye? Mwen gen youn la, m gen youn isit. Tankou youn isit mwen, youn isit mwen. Ki briye anndan zye w? Wi. M pa twò konprann sa men ou gen 2 pwojektè ki briye. Sa vle di. Li gen, se tankou li gen 2 limyè li. Sa. Pandan moun pa wè. Yo pa menm kote? Non. Pandan moun pa wè, tankou li gen 2 bagay ki santi klere nan je l. Yo klere nan zye m. E pa sèl limyè a ki la. E pa sèl limyè a? Non. Kisa w wè ankò? Waw. Bon. M gen anpil bagay. Bagay ki pi annik fè m annik foure tèt mwen anba yon mal. Sa w wè yo? Oh limyè bag la. E m pa wè moun. Ou pa wè moun, men sa w wè yo, se bagay ki pou ta fè w fre tèt ou. Yo konn ap mache sou mwen. Yo konn ap mache nan cheve m. Yo konn tèlman mache nan cheve m, tèt mwen fè malad. Tèlman mache nan cheve w. Yo tèlman mache nan cheve m. Pase lè yo mache nan cheve m, m frape tèt mwen anpil. Pafwa m konn annik kote yo bay la, m tou kenbe cheve a epi m ap peze. Epi zong mwen konn peze sou tèt mwen. Ok. Sa m wè yo. Gen yon bagay mwen wè, men m pa ka di w, yo pa fòm moun. Yo pa fòm moun? Non. Ok. M pa ka, m pa, vrèman, yo la, men m pa ka di w. M ka di w ki koulè, gen koulè tig, gen ki gen nwa, epi, ban m esplike w. Tankou lè ou wè lè on doum, pou n ka konprann, on doum, doum nan fon. Lè w pran yon ti, on ti kou, lè w koupe kouvèti a, tankou kouvèti a ka desann nèt, men li pa ka kouvri l, li ka desann. Se pou sa m gen yon kouvèti k ap desann tankou o pwofon l ap monte. L ap desann, l ap monte, epi gen yon pil bagay k ap fè viwonn li. Men e pa tankou, e pa koulèv yo ye non, yo tou long, y ap fè viwonn li, epi tou lòt, tout sa m yo antoure avèk bagay. Tout, tankou sa m yo, tankou mwen pran l konsa, e konsa m oblije di paske mwen gen yon bagay ki la m. Yon gwo bouch li ouvè laj. Vrèman efreyan. M pa wè je yo, m pa wè tèt yo. Epi gen yon bagay ki gen kou kout ponyèt mwen konsa, jan sa ye a. Jan fòm sa ye a menm li ye. Ki plake la m. Li plen branch. Epi tout ti branch yo l ap denwaye yo, l ap foure yo nan bouch lòt bagay yo. Alò se tout sa yo w ap viv. Wi, m ap viv aktyèlman la pandan m ap pale avèk ou a. Oh, pandan n ap pale la. Depi 10 an, depi 10 an e sa l ap viv. Se 10 an m gen. Ou menm e Frè Delva ki ap viv pre l, sa yo l ap di la se repetisyon ye, se bagay ou tande chak jou. Wi, se yon bagay ki reyèl. Hein? E sa fè m konn mande èske li pa pè m. Èske li pa pè w? Paske l panse l wè sa li wè. Paske li panse mesye Delva wè sa l ap viv yo. Paske w panse l wè sa w ap viv yo. M konn mande èske l wè yo, li di m non l pa viv anyen. Epi ou menm w ap viv yo. Mwen konn mande l èske l pa pè mwen paske. Pou jan li ye. Pou jan li ye. Ou konn sa k fè. M konn pa nan po m. Ou konn pa nan po w, ok. Ou konn sa k fè m kite Madam Woodline fon ti pale, se pou reponn a tout kòmantè n ap fè yo. Wè si se pa ou menm ki anba live sa, ki nan sitiyasyon l ap viv la la, leve men w anlè byen wo di Bondye mèsi. Epi fè silans, gad live la an silans. Wè lè w pa nan sitiyasyon, wè tout wòwò wè petèt, tande byen, tout wòwò a, tout tande w tande petèt, tout moun ki ka di w moun ap bay manti se paske li gen chans tande. Di Bondye mèsi paske w tande. Gen moun, gen moun, gen moun ki pa, m ap di, m te mèt ap di moun sa pandan depi 1000 an m ap di yon moun sa p ap janm nan pozisyon, sèl moun, sèl òm de Dye. Wi, yon moun petèt Bondye bay flash. Paske gen òm de Dye ki dwa pa menm konprann menm si Bondye pa flache l. Se Bondye k ap fè moun konprann sa w ap viv la la. Paske mwen konn gon koulèv k ap kouri sou kò m. Lè l kouri sou kò m, li tou kite mak la sou kò m. Sou kò w. Wi. Li fè l an chè de poul, li tou kite pou l kite. Pafwa, ou gen dwa m konn leve m an karyè. Pase m toumante. Mwen wè, mwen dòmi avè yo, m leve avè yo, m pase jounen m, m al dòmi. Depi m pral dòmi, m konnen dòmi pral pran m. Pase yo fè m konnen dòmi pral pran m. Men lè dòmi pa pral pran m tou, m konnen m pap, m ap fè nwit lan, m pap dòmi. Depi sa k pou kouvri yo pa parèt pou kouvri yo, m pap dòmi. Yon kò pou n fè sou li la ou menm frè a. M pap dòmi. Yo gen yon ti pil ti fèy bwa ki pou kouvri yo. Depi m pa janm wè ti fèy bwa yo parèt, ou mèt konn m ap fè nwit lan konsa m pap dòmi. M konn fè nenpòt 3, 4 sware m pa janm dòmi. Lè m ap souke frè m ap di konsa, ou menm w ap dòmi, mwen m pa ka dòmi. Li di enben, priye pou priye pa mwen menm, m pa ka, m pa, si m te ka ba w nan somèy mwen, m ta ba ou l. Sa konn toumante m pase m kouche kote l, l ap dòmi, swa m leve m al chita sou yon chèz. Oubyen m leve m ouvè radyo, sa vrèman konn ban m pwoblèm paske. W ap fè kriye madam Wideline, sa w ap travèse a, li pa plis ke Bondye. Sa w ap travèse a, li pa plis ke Bondye. E sitiyasyon w ye a, ou pa ladan l sèl. Kwè Bondye ladan l tou. Ou mèt kwè sa. Paske m pa wè okenn kote nan Bib la ki di Satan fè moun. Men m wè se Bondye ki fè moun. Satan ka pwofite de feblès moun. Li posede moun. Men li pa fè moun. E. E m kwè Bondye ap ba w temwanyaj sa. Bondye ap ba w temwanyaj sa. M ta renmen wè nou, m ta renmen wè pitit mwen, men malerezman. Ou ta renmen wè pitit ou? Ou pa kapab. Ou ta renmen wè moun k ap pale avè w la tou? Ou pa kapab. Ou ta renmen wè mari Bondye ba w la, men malerezman, ou pa kapab. Ou menm ki ka wè mari w anba live la, ou menm ki gen chans wè tèt ou lè w gad nan miwa, ou menm ki gen chans wè pitit ou, w ap kontinye di moun ap bay manti oubyen w ap fè silans anba live sa? An? W ap kontinye parèt anba tout live epi depi w tande yon moun epi ou chwazi di l ap bay manti oubyen w ap fè silans? M te wè nou, m pa okipe nou. Pase m konnen anpil fwa, wi, pase m konnen, ou wè menm yon moun pa bloke menm. M kite nou. Pase anpil fwa, pase Bondye fè nou ti grenn favè, li ba nou chans, nou pa nan sitiyasyon moun, nou konn tout moun k ap bay manti. Gen istwa, wè. M pa kwè ke Bondye di lè w pa gen yon bagay lakay ou, ou chwazi rale l sou tèt ou, l tou mache sou ou. M pa kwè ke valè maladi ki ta genyen, m pa kwè si yo t ap vann maladi sou mache, yon moun ta pral achte l. Wi, alò nan sans manti a, li pa t fòseman se pou avèg la, paske tout moun dakò avèg, men se nan sans lan, an di pawòl yè yo a jodi a, pawòl men sa pa koyenside kòmsi sa pase men sa bay detay ou men ou te pale an gwo. Mwen menm banm di nou yon ti bagay. Mesye a li menm menm li afè pal, mwen menm mwen gen afè pam. Egzakteman. Sa mesye a gen dwa di mwen menm mwen pa gen dwa di se pa pandan sa mari a. Yon bagay ki ka pase. Mwen ka di men ki kote m te rete. Mwen ka di men ki zòn m ap viv. Yes. Oubyen tou, ni frè Luckson. Tout moun la ka deplase al nan zòn kote m ap viv, kote m te ye. Ka wè èske se manti m ap fè. Premyeman, yo te mete m deyò. Delva vin rankontre m nan yon ti kafou. Li t ap pase a yon bekàn, li vin rankontre m, li jwenn m a yon ti sak diri, li retounen mete m nan kay la ankò, men se lakay li m ale. Ok. Son verite li ye, pa gen mansonj. Pa gen mansonj nan sa l di yo. Se lakay li m ale. Se pran yo pran m. Mwen te konn Delva a de zye m. Delva pa t konn koze avè m, mwen m pa t janm sou bò Delva. Ok. Men, An, avan ou te avèg, ou te wè l? Se sa fè mwen te di konsa. Delva sot di sa tou. Se sa fè mwen te di konsa, mwen menm, m ta nan pozisyon, yon moun avèg m pa t ap pran l. Se sa fè mwen te di sa. Sa l te di w ye. Egzakteman. Lè m te di sa. Ok, men aspè m vle fè moun yo wè. Yo menm avè w pa nan menm mond. M ap oze di sa, e m pral esplike sa m di a. Pandan w ap pale a, gon pakèt reyon w ap resevwa. Gon pakèt atak w ap resevwa nan lespri w. Pandan w ap pale a. Ki diferans lan avèk mesye Delva? Konprann? Sa vle di, mwen konprann trè byen. Se pa tout bagay w ap chonje. Non, men se pa tout bagay w ap sonje vre. Lè w nan sitiyasyon. Ou jis di esansyèl ou menm. W ap oblije pran lò. Ban m di w, si w kòmanse an efè, de kòmansman pye yon tèt yon bagay. Mwen renmen nan rasin kòmanse mwen. Ou p ap janm ka fin esplike. Mwen toujou di sa, menm ke m ta kòmanse pale la, de sa m pase, de kote m rive. M p ap janm ka fin di. M gen dwa pandan m chita la, yon bagay gen dwa m di kèt men sa m te pase epi m di l. Yes. Alò gon zanmi ki di m Frè Nexon al bloke tout moun ki te di non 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 non. M pral di w yon grenn bagay ki enpòtan. Ou mèt te priye, gen ènmi an verite, Bondye p ap pete fyèl li. L ap la menm pou asiste elevasyon w. Ou mèt te priye, Bondye p ap okipe w. Gen moun menm fò yo te la pou yo te di w ap bay manti, fò yo vin tande aprè.